Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Giovanna Lamothe. Mwen akonpaye de Jean Michel David ki dèyè kamera. Nou reprezante A-Times, ki se yon medya an liy. Jodi a nou Lavale de Jakmèl nan kad yon entèvyou espesyal ke nou pral genyen ansanm avèk manm OUVAP yo. OUVAP, ki se Organisation Universitaire des Valéens pour le Progrès, ke nou genyen n ap swiv depi lontan. Nan kad entèvyou sa, n ap genyen pou nou pale avèk kèk manm pou nou konnen plis de OUVAP epi sou 15èm edisyon Festikap ki pral genyen pou reyalize nan Lavale pa twò lontan. Nou ansanm avèk prezidan òganizasyon OUVAP la, nou pral gen yon ti pale ansanm avèk li. Bonjour monsieur. Bonjour, mwen se Calix Wilbert, moun Lavale. Mwen reprezante OUVAP, avan tou mwen se yon teknisyen, mwen etidye elektwoteknik, mwen se yon edikatè epi mwen se yon biznisman, epi m fè sonorizasyon tou. Mwen reprezante OUVAP, ki se Organisation des Universitaires Valéens pour le Progrès, ki se yon òganizasyon k ap evre nan domèn edikasyon, kilti nan Lavale Jakmèl. Ok. Prezante nou OUVAP. OUVAP, OUVAP, Organisation des Universitaires Valéens pour le Progrès. OUVAP pran nesans nan Lavale nan lane 2010. Aprè 12 janvye, tout pitit Lavale yo te reyini lakay yo paske l pa t yon bèl okazyon pou jwenn tout pitit Lavale vini Lavale paske nou konnen Lavale gaye tout kote sou tèritwa nasyonal la e entènasyonal. Men 12 janvye ki te yon katastwòf, li te yon mal kèlkepa, men l te yon byen paske nou te gen chans pou nou reyini, pou nou kapab fonde òganizasyon sa a. Òganizasyon an, li te fonde nan yon premye tan pou nou te kapab ede jèn ki soti nan tout kote ann Ayiti, ki refijye Lavale, pou nou te kapab kòmanse avèk yon lekòl ki se ENV. Epi nan menm optik sa a, nou te gade kòman li nesesè pou nou mete tout sa nou genyen an valè, kapasite nou pou nou kapab bay kominote a sèvis. Se nan kontèks sa a, nou te fokis sou premye gwo aktivite nou ki se Festikap. Men pou nou byen di w, Festikap gen youn nan manm OUVAP yo ki te gentan mete non an an valè, epi OUVAP li menm li vin konkretize l ansanm avèk li. Donk Festikap se yon aktivite ki nòmalman mete an valè sa nou rele je tradisyonèl, paske nou remake tout bagay ki te konn fè valè moun kòm Ayisyen dan le tan, yo an vwa de disparisyon. Se nan optik sa, OUVAP te vini avèk Festikap pou n kapab mete kap la an valè. Epi dezyèm pwen se edikasyon, ebyen nan kontèks nou konnen tout sa ki rele konesans li chita nan liv, ebyen OUVAP te gen yon pwogram li mete sou pye ki rele Liv ouvè, se lecture en pleine nature. Donk se de pi gwo pwogram sa yo OUVAP l ap evre nan kominote a. Ok. Donk, selon sa nou konprann, OUVAP gen plis pase 10 lane depi li la. Bon, OUVAP ofisyèlman li ap evre an 2010, men Festikap nou pral fete 15èm edisyon an, sa vle di li te gentan kòmanse deja, men se avèk yon manm OUVAP ki te gentan gen pwojè a, epi li vin rantre l nan OUVAP, epi OUVAP kontinye egzekite li. Ou sot di nou OUVAP pral gen 15 an. Kijan sante òganizasyon an ye? Bon, mèsi pou kesyon an. Donk, OUVAP, 15 an sa, nou kapab di, li fè anpil pou kominote an, byenke fizikman, nou gen dwa di, OUVAP, li gen yon seri de bagay li pa genyen, men an matyè de reyalizasyon avèk, m ta di, sa nou fè nan kominote a, yo rete. Paske lè ou gen yon aktivite ki perenize pandan 15 an, sèke aktivite a li trè pozitif. Paske si aktivite a pa t pozitif, li pa t ap fè 15 an. Donk, kisa nou kapab di ankò? Avèk OUVAP, nou genyen yon klèb lekti ke Pascal Martineau, regrete memwa, te mete sou pye, ki pèmèt nou gen plis timoun ki kenbe liv. Donk, m kapab di, o nivo konkrè, aktivite liv ouvè ak aktivite klèb lekti lan, li pèmèt ke plis timoun nan kominote a kenbe liv. E dezyèmman, sante òganizasyon an, e nou kapab di nou kapab konsidere plis jèn k ap evre nan domèn atistik e kiltirèl, gen plis moun kòmsi ki pran mikwo, ki montre kisa yo genyen kòm talan. Paske nan aktivite sa a, nou òganize konkou, nou pèmèt ke timoun ki gen talan kache, yo kòmanse mete yo an valè, paske Lavale nou gen yon pakèt talan. Donk nou kapab di, an matyè defektif, òganizasyon an li viktim, paske nou konnen nan moman la gen anpil moun ki vwayaje, e nou gen anpil manm ki oblije deplase pou ale nan lòt peyi, men fizikman, òganizasyon an li toujou reprezante e non òganizasyon an kèlkeswa kote ou pase nan kominote a ou pale de OUVAP, y ap konnen li. M panse ke sa se yon bagay ki pozitif. E nou kapab di kèlkeswa moun ki bezwen nou, yo konn kiyès pou yo kontakte e kisa yo, kisa, mande kisa OUVAP reyalize deja, y ap di w kisa. Donk m panse fizikman e sikolojikman OUVAP li nan lespri tout moun. Etandone ke ou sot di nou ke gen manm ki pa Lavale, gen manm ki lòt kote nan peyi a oubyen aletranje, kòman nou jere lyen sa antre nou? Bon, e pou nou byen di ou, komite OUVAP la, li genyen 7 moun, genyen sèlman nou 3 ki Lavale, genyen lòt 4 manm yo, yo Pòtoprens. Donk nou genyen 2 gwoup WhatsApp, youn pou komite an, youn pou lòt manm yo, paske nou konte anviwon 22 moun. Donk lòt moun sa yo, kèlkeswa sa nou diskite an staff nan komite a, nou transfere l sou lòt gwoup lan. Epi la, nou konn fè reyinyon via Zoom pou n kapab pataje. E lè sa a, tout sa k ap fèt moun Lavale yo, yo okouran, tout sa k ap fèt moun Pòtoprens yo, moun Lavale yo okouran, nou travay de konsè. Ok. Lòt kesyon nou genyen pou ou, nou remake ke ou di gen youn nan manm fondatè yo ki pa la ansanm avèk nou, ki kite nou. Donk, kòman nou jere absans li lè pral gen Festikap? Onètman, absans Pascal Martineau, li pa ka konble. Li pa ka konble, fòk nou ka di l. Paske, avèk Pascal, pa t gen yon kouch nan kominote a ki pa touche. Pascal mache kay moun, li fè pòt an pòt pou l kapab mete pwojè Festikap, mete pwojè OUVAP nan lespri chak grenn moun. Nou swiv tras li, nou eseye pou nou kapab konble vid li, men onètman, nan nivo Pascal te defonse l pou òganizasyon an, pa gen nou youn ki ko ka reponn a sa. Men sa pa vle di tou, nou pa travay, paske chak moun gen yon aktivite pèsonèl, e nou oblije fò nou siviv, paske òganizasyon an se yon òganizasyon a bi non likratif, sa pa vle di li pa jenere fon, men nou pa gen okenn moun nan òganizasyon an k ap touche. Donk nan sans sa, tout moun oblije gen yon aktivite ki pa depann de OUVAP pou nou fonksyone. Men Pascal, lè l te kòmanse avèk OUVAP, mwen menm se li ki entegre m, paske fason ke m te konprann ideyoloji an, li pa t sa. Donk li mete l nan sèvo m. Donk m kapab di, a nos jours, mwen se prezidan, donk nan yon premye tan se li ki te prezidan, e l te toujou vle se mwen ki vis prezidan, paske li te toujou vle pataje sa l genyen an ansanm avèk nou ki se devlopman kominotè. Donk nou kapab di vid Pascal la a 100 pou 100 l pa konble, sa k fè chak sa n ap fè nou toujou di si Pascal te la. Paske si l te la, m panse ke li t ap gen plis pwa nan balans lan nan tout aktivite n ap òganize nan OUVAP. Ok, men èske jiskaprezan nou rive onore memwa Pascal Martineau? Mèsi, mèsi pou kesyon, se yon trè bèl kesyon. Pou nou pa bliye Pascal, nou gen yon aktivite, e m panse ke w ap rive sou sa kanmenm ansanm avèk mwen, ki rele Bourse d'excellence Pascal Martineau. Sa vle di, Bourse d'excellence Pascal Martineau, se pou kapab onore Pascal nan tout tan, kèlkeswa moun ki pa t konn Pascal, depi yo tande Bous Pascal Martineau, y ap eseye chèche konnen ki sa l ye. Bous Pascal Martineau, se inisyativ OUVAP pou nou kapab onore Pascal. Kijan nou fè sa? Nou sou twazyèm edisyon nou, kote avèk kotizasyon manm, nou onore elèv nevyèm ane ki loreya epi vis loreya pou komin nan chak ane. Donk ane sa a nou sou twazyèm edisyon nou, nou sot onore 2 elèv sa yo, youn soti nan IPEF de Mizak, lòt la soti nan Ekòl Léonce Mégy. Ok, ok. Donk pandan nou sou domèn edikasyon an, nou prale. Nou ta renmen konnen Kòman nou arive finanse timoun sa yo? Bon, e jan nou sot di w lan, nou òganize nou paske nou tout ki nan òganizasyon an, 90 pousan n ap travay. Nou gen kotizasyon manm, chak ane nou mete l nan bidjè nou. Donk nou peye ane eskolè la konplè pou elèv la. E kijan nou fè sa? Nou pa bay paran elèv la kòb la. Nou prepare sètifika li, donk nou remèt li nan legliz Sen Jan Batis pou nou kapab bay plis timoun entansyon sa a pou yo travay plis, pou yo kapab pote plis an matyè dedikasyon. Donk nou peye nan swa nan bank oubyen nan kès kote elèv la e yo gen pou yo peye pou li, epi nou remèt paran an fich lan, epi elèv sa a li konnen ke paran l pa pral kase tèt pou li pou ane sa a, paske lekòl li peye. Men nou gen pwojè pou nou kapab ogmante Bourse d'Excellence Pascal Martineau, kijan nou pral fè sa? Nou gen École Nouvelle de la Vallée ki se yon lekòl ki afilye avèk OUVAP, paske se pitit OUVAP nou kapab di sa. Donk nou pral bay yon pati nan bous la nan lekòl la. Dè ke elèv lan li loreya nan nevyèm ane, li rejwenn nou epi l ap ka benefisye bous la si l kenbe menm flanbo a pou tout rès etid li jiska lafilo. Ou sot pale nou de liv ouvè. Kijan aktivite sa ye? E ki evalyasyon nou kapab fè de li? Bon, Liv ouvè, jan nou sot di l lan, se yon pwogram de lecture en pleine nature. Kijan nou òganize li? E nou gen des écrivains ke nou envite, des poètes, tankou Inema Jeudi, m sonje Daniel Simplice, yon ansanm de lòt moun, kote non sèlman yo gen yon tan pou yo fè lekti, nou gen liv ke nou jwenn prete, epi nou gen moun ki fè nou don de liv tou. Kote tout moun sa yo jwenn liv, yo chwazi liv lan, y ale nan yon espas nan anba pye bwa, kèlkeswa kote yo santi yo alèz, yo gen yon tan de lekti, kote nou gen de mizik ki apwopriye pou yo k ap jwe an background. Answit, yo patisipe nan club d'écriture et de lecture. Apre sa, nou gen konferans avèk ekriven powèt yo pou nou kapab klotire aktivite sa. Se yon aktivite kote nou toujou pase nan lekòl Lavale yo, nou fè sansibilizasyon pou nou kapab jwenn jèn yo pou yo kapab vin patisipe ladan l. Donk se yon aktivite nou kapab di nou sou senkyèm edisyon, nou sot fè li ane sa. Èske nou menm nan OUVAP nou kapab di nou satisfè de rèv ke nou te genyen depi nan kòmansman an pou liv ouvè sa? E jiska prezan wi, e nou swete ke rèv la grandi paske pou Bourse d'Excellence Pascal Martineau nou te kòmanse avèk yon moun, kounye a la nou ap finanse 2. E dezyèm bagay ankò nan menm pwogram sa, nou fè distribisyon 50 kit skolè a timoun ki nan nivo premye e dezyèm sikl. Nou ba yo sak lekòl ki tou ranpli avèk kaye epi materyèl skolè. Donk, finansman sa li vini de yon lòt òganizasyon ki rele Sakre, kote mwen menm pèsonèlman avèk yon sè mwen nou te fè demach pou nou te kapab jwenn materyèl sa yo. Donk, m panse ke jiskaprezan nou satisfè, men nou poko kòmsi rive nan nivo pou nou, satisfaksyon nou an pou nou di li a 100 pousan, paske nou bezwen plis moun ki rantre nan aktivite a ansanm avèk nou, nou bezwen finansman tou pou nou kapab gen plis materyèl e pou nou kapab bay plis, m kapab di bous. Paske nou wè, nou remake gen plis timoun k ap fè plis nòt nan egzamen yo, nou ta renmen onore plis moun. E sa ki fè nou plezi, sè ke moun nou onore yo, nou wè se moun ki vrèman dans le besoin, e moun sa yo ta sipoze jwenn sipò bò kote lòt moun ki kapab. Ok. Nou remèsye prezidan OUVAP la ki te aksepte fè ti pale ansanm avèk nou. Se mwen ki pou remèsye w avèk tout ekip ou, paske Lavale prale pi lwen avèk jan de dyalòg sa yo, paske OUVAP bezwen plis moun konnen kisa n ap reyalize nan kominote a. Sa pral pèmèt plis moun pote kole, paske nou konnen gen anpil moun ki a distans, se imaj, se lòt bagay, paske yo gen nostalji de lakay yo, y ap toujou renmen konnen kisa k ap pase, e y ap gade tou nan ki fason yo ka sipòte, ede pou Lavale kapab rive pi wo. Mèsi. gen lòt moun ki konn vini ansanm avèk kap yo nan aktivite Festikap la. OUVAP mete sou pye yon atelye ki pou fè kap. Nan moman la, nou nan espas la e nou gen ansanm avèk nou de responsab atelye a. E ankò yon lòt fwa nou gen prezidan OUVAP lan, li akonpanye de sekretè li. E non pa m se Pierre Louis Vladimir, manm OUVAP e patisipan, reyalizatè de Festikap depi plizyè ane, depi plis pase 12 an. Nòmalman, nou toujou responsab atelye chak ane. Nòmalman, se sa k fè nou chita la. Èske se premye fwa w ap patisipe nan atelye a? Si non, sa fè yo konbyen tan? N ap fè kap depi nan lane 2011, kote nan menm ane sa a, ki te dezyèm edisyon, e nou te kreye sa yo rele atelye yo. Atelye sa a te demare nan de seksyon Lavale ki se Mizak ansanm avèk Tènye, kote gen mwen menm avèk Samuel Lemy, Samuel ki te responsab Mizak e Vladimir ki te responsab pou Tènye. Nou te pase nan lekòl yo, sa fè anviwon 12 an depi nou ap travay nan atelye ansanm avèk timoun, granmoun ki konn vin fè kap pou al patisipe nan Festikap. Di nou non, kijan sa ye nan atelye a? Èske genyen yon kantite kap ki sipoze pwodui pou chak edisyon? Ok. E chak edisyon yo, yo konn varye pa rapò avèk disponiblite e tan. Paske nou menm nan OUVAP, nou se yon ekip pwofesyonèl. Men se nou menm ki responsab tout aktivite ki anbrase òganizasyon e Festikap. Men, sou twazyèm edisyon an, ki te edisyon ki te pwodui plis kap, nou te rive pwodui anviwon 500 kap. Se te yon bagay ki te enòm. Nou te derape depi an septanm pou rive an desanm. Men ou konnen jan sitiyasyon an ye, gen dè ane nou konn parèt avèk 250 oubyen 300 kap. Kote nou menm nan atelye pa nou, nou konn responsab pou n fè pou pi piti 250 kap. Se sa ki konn bay ke lòt patisipan ki konn vini avèk lòt kap yo konn vini avèk anviwon 50 kap, men ki pa tèlman anpil. Se toujou OUVAP ki anbrase kantite kap la. Men, chak edisyon nou ta renmen pwodui plis. Men ou konnen kap la koute. Se chak ane pwodui yo monte e anplis tou nou menm nou pa gen ase bra. Fò n te ka peye plis moun. Se sa k fè nou pa ka bay yon chif ki di ke nou bay yon barèm konbyen nou te ka bay chak ane. Mwen se Samuel Lemy, di Samy Ank. Mwen se youn nan responsab atelye Festikap e mwen se alafwa tou relasyonis anndan òganizasyon sa ki se OUVAP. Ok Samuel, mwen ta renmen ou pale nou kòman relasyon ou an ye antre nou nan atelye a. Donk, se yon relasyon ki vrèman amikal, donk nou alèz ansanm, nou travay byen ansanm, donk m te ka di se de veritab zanmi ki la. Men, èske pa genyen konpetisyon pou konnen kiyès ki fè pi bèl kap? Wi, gen konpetisyon antre nou kanmenm. Donk, menm si se pa yon konpetisyon ki toutafè ouvèt, dan sans ke nou di ke nou vle, m vle challenge entèl, men konpetisyon an nan sans ke nou vle bay yon travay ki se meyè de nou menm. Donk, oparavan, donk nan premye edisyon, m sonje, alò nan twazyèm edisyon Festikap, te gen yon konpetisyon antre nou, antre mwen menm avèk Vlad, se te yon veritab konpetisyon, malgre nou te toujou travay ansanm, men nou te toujou ap gade kiyès k ap fè pi bèl reyalizasyon. Men pou le moman ke nou tout nou travay nan menm atelye, donk nou toujou kenbe l antre nou nan sans pou ke nou travay pi plis, men pa vrèman gen konpetisyon pou ke nou bay yon bagay ki pral o detriman de lòt la. Men se pito bonè atelye an. Donk konpetisyon an, li la pou bonè atelye an, men pa vrèman challenge youn lòt pou ke nou te ka di kreye yon mezantant antre nou. Donk, si nou rive konprann, se ke pa gen yon prim ki bay a moun ki fè pi bèl kap la. Wi, ap gen prim k ap bay, men pou nou menm, antanke pwofesyonèl, veteran ke nou ye, sa fè 12 zan ke n ap fè l, donk se t ap yon enjistis. Donk, se kòmsi nou ta pral challenge lòt moun ki deyò yo, atelye a ta pral challenge lòt moun ki deyò yo, e atelye a se atelye OUVAP li ye, donk nou kite prim nan pou lòt moun k ap vini avèk kap pito. Donk olye ke nou ta di nou menm nou pral antre an konpetisyon avèk lòt moun yo. Non mwen se Pierrot Payen, mwen diplome nan otelri e restorasyon, mwen se fòmatè an teknoloji de restoran. Mwen se sekretè nan òganizasyon sa ki se OUVAP, ki vle di Organisation des Universitaires Valléens pour le Progrès. Ok. Kòm UVAP se tout yon ekip, e nou te gen chans tande prezidan UVAP lan ki te pale nou de kòman li konsevwa absans Pascal Martineau nan ekip la chak yo pral reyalize Festicap. Kounye a nou ta renmen tande mo pa ou. Bon, Pascal Martineau antanke inisyatè aktivite sa ki se Festicap, se yon moun ki te trè kreyatif. Se yon moun ki toujou ap chèche, yon moun ki toujou ap panse, yon moun ki toujou ap imajine. An menm tan tou, Pascal Martineau se te yon bon zanmi. Nou te trè pwòch. Youn nan bagay mwen toujou sonje e ki make m, se chak fwa Pascal soti Pòtoprens, premye kote pou l pase, apre l depoze valiz li lakay li, l ap vin lakay la kanmenm pou nou moute sou do mòn nan, epi pou nou reflechi ansanm, gade espas sa, gade kisa nou ka pote de nouvo pou nou rann aktivite a pi bèl. A chak fwa se konsa, toujou ap poze, nou toujou ap chèche ansanm. Nou pratikman a kèlke jou de Festicap, donk prezidan di nou depi kilè nou kòmanse avèk aktivite sa? Bon, nou pratikman a anviwon 12 jou de reyalizasyon aktivite sa, ki se Festicap ki pral 15èm edisyon. E jan tout moun konnen li, nou ap viv yon moman ki kwisyal nan peyi a, kote nou menm nan Gran Sid, pli presizeman nan Sidès, kote nou anklave, nou antrave pa rapò avèk transpò de Pòtoprens a Lavale, paske nou genyen majorite manm òganizasyon an ki Pòtoprens, men nou menm bò kote pa nou Lavale, nou travay anpil pou nou kapab gade kijan nou ka ofri yon 15èm edisyon, byen ke kontèks yo difisil, e nou pa ka inyore, nou pa ka pa site Mairie de la Vallée ki se youn nan antite ki toujou kolabore ansanm avèk nou. Donk, nou panse ke aktivite Festicap la pou nou menm, nou gen dwa ap kraze tèt nou, n ap chèche kijan sa ye, men tout moun k ap viv nan, k ap prepare pou vin nan aktivite a, yo prè deja. Paske yo gentan konnen kisa l ye, kibò l ap fèt, yo prè deja. Men nou menm bò kote pa nou, nou kapab di jiskaprezan, kontèks yo toujou difisil nan men nou, men sèl sa bagay nou konnen, aktivite Festicap la, l ap fèt kanmenm. Dayè premye aktivite a ki se kap, n ap travay sou li, men lojistik, mwayen deplasman, sekirite, yon pakèt lòt bagay, yo an planifikasyon. M panse ke gen anpil moun tou k ap siveye nan meni an, kisa y ap jwenn kòm atis, kisa yo pral konsome. Donk m panse dans les jours à venir, e gen lòt bagay ki pral soti, men nou kapab di o nivo òganizasyon an, nou gen yon pakèt bagay ki an background, donk nou kapab di, kèlkeswa jan sa ye 15èm edisyon an, li posib e l ap fèt. Etan done ke nou ap swiv OUVAP depi lontan, nou remake ke pa t genyen Festicap OUVAP ane 2023. Kisa ou kapab di nou plis de sa? Mèsi, se yon trè bèl kesyon. Bon, e depi tanto 5 an, si l pa plis, nou toujou genyen kolaborasyon avèk Mairie de la Vallée an grand pati. Byen antandi, depi sou Pascal, li te toujou vle pou lameri entegre ansanm avèk nou, paske meri a se, m kapab di, majistra a se premye sitwayen komin nan. Tout sa ki gen rapò avèk kominote a, o nivo kiltirèl ki grandyoz, meri a li toujou bay mo pa li e toujou bay patisipasyon pa li. Epi, nou kapab di sa klèman, sitou si n ap presize mè prensipal la, Marie-Holène Philippe Oscut, se youn nan moun ki zanmi mwen. Nou toujou kolabore, nou toujou pale, m ka rele l nenpòt ki lè. Donk nou kapab di, ane dènyè, 14èm edisyon an, OUVAP pa t ladan l. Rezon an, sè ke nan yon premye tan, nou te genyen nan plan nou pou n reyalize aktivite a, men piske kontèks difisil peyi a te vin twouve li pa rapò avèk dèt nou te genyen sou 13èm edisyon an, mwen menm pèsonèlman gen yon pakèt dèt m potko ka onore paske nou te jwenn kredi yon seri de zanmi pou nou te kapab òganize 13èm edisyon an. Piske 14èm nan dèt sa yo pa t onore, m pa t santi m konfòtab avèk tout ekip lan pou nou òganize 14èm nan san nou pa onore dèt sa yo. An se sans, Nou te fin di n ap kite l, nou p ap fè anyen ditou. Men piske Festikap se yon tradisyon, se yon bagay ki gentan perenize nan kominote an, majistra a li menm, menm toujou a kredi l te pran inisyativ pou l òganize l. Men piske mwen menm pèsonèlman gen moun ki ap vin mande nou kòb nan òganizasyon an, paske yo konnen si n ap òganize katòzyèm nan, fò nou kapab peye dèt trèzyèm nan. Donk, an se sans, tout kondisyon yo pa t reyini bò kote nou, se nan kontèks sa a ki fè nou pa t prezante, men majistra a te fè yon bagay antanke mè, antanke reskonsab kominal, men nou menm nan nivo preparasyon, jan sa toujou konn fèt, fè kap yon seri de bagay, aktivite a te fèt senbolikman, paske nan espas la dwe toujou gen yon bagay, e si l pa t fèt, moun yo t ap vini sou espas la, vin chita, men nou menm, nou pa t konn, nou pa t santi nou prepare e pou nou kapab fè li, se nan kontèks sa a ki fè nou te pran desizyon an e majistra a li menm li te konnen ke nou p ap patisipe paske nou menm nou te gen de redevans pou nou kapab fè avèk de moun ke nou te gen de kontra avè yo, se nan rezon sa a ki fè nou pa t prezan. Men nou pa gen oken pwoblèm avèk lameri, dayè la nan w ap kapab wè nan kenzyèm nan, meri a kèlkeswa jan sa ye y ap ansanm avèk nou. 2 janvye 2024, se ap kenzyèm edisyon Festikap nan Lavale de Jakmèl. Kòman preparasyon yo ye? Pou preparasyon yo, nou toujou vle l jan kouzen Paskal, nou gen yon kontèks kouzen, kouzen, se konsa nou ye nan ekip la. Kouzen Paskal te toujou vle pou nou mete sa, pou nou fè moun yo e mete sa nan panse yo, nan imajinasyon yo. E kap la se premye bagay. Rezon an li senp, jan nou te di l okòmansman, se paske kap se yon jwèt tradisyonèl. Ebyen Festikap se fè moun reviv sa moun te konn viv lontan ki an vwa de disparisyon. Donk, pou nou kapab di pou preparasyon yo ane sa a, nou pa gen gwo mwayen men atelye nou ap fonksyone e nou konte pi devan agrandi atelye yo nan santrevil, nan Ri Dore. Se premye bagay. Nou genyen kòlèg yo, kouzen Vladimir epi kouzen Samuel se 2 pi gwo chèf atelye e nou kapab di nou gen yon konkou kap ki lanse sou rezo yo e nan semèn sa a menm nou pral di kisa n ap bay a premye, dezyèm, twazyèm jiska katriyèm. Premye pri a se pi gwo kap, dezyèm nan se pi bèl kap, twazyèm nan se kap ki pi konplike a, ki pi difisil la, epi katriyèm nan se kap ki pi piti a. Men, fòk tout kategori kap sa yo, yo monte. Dayè, si l pa monte, li ka yon tout bagay, men l pa kap. Donk, sa se pou o nivo atelye epi preparasyon kap la. E sou sit lan, n ap gen defile k ap rive sou sit la avèk kap yo. Sa se premye pati k ap gen nan aktivite an. E nou konn gen benn a pye, nou konn gen fanfa ki akonpanye avèk responsab òganizasyon epi lameri. Sa se premye bagay. Donk pou nou kòmanse sou sit la, n ap gen diskou responsab òganizasyon an, diskou lameri, e responsab meri an, epi lansman monte kap la l ap fèt. Sa se premye bagay ki nan aktivite a. Donk preparasyon yo ap fèt tou o nivo e lòt bagay nou gen dans tradisyonèl, nou konn gen an avankat, e n ap travay pou n gen an avankat ankò, nou konn gen twoubadou. Paske Festikap se reyini moun yo, fè yo viv sa ki te konn pase dan le tan. Men anpil moun yo toujou fokis sou aktivite e anbyans mizikal, DJ, gwoup mizikal, atis. Donk nou poko ka pale de kiyès k ap la paske nou poko konfime avèk yo. Men nou kapab di o nivo de finansman bagay yo, yo poko fin set up. Men o nivo preparasyon nan sa ki nan nivo nou, n ap frape, n ap travay. Ok. Èske ou kapab fè yon bilan pou nou soti nan premye ane ke Festikap te kòmanse rive nan kenzyèm edisyon sa ke nou pral reyalize a? Mèsi, mèsi. E youn nan rezon ki fè m toujou alèz pou m pale de Festikap, se paske m te la o kòmansman, m konn kijan sa te ye. E o kòmansman, jan m di w la, m fè sonorizasyon. E a petite echèl, se mwen ki te konn fè sonorizasyon pou festival la. E nou kapab di, jan n te kòmanse, nou te kapab reyini anviwon 200 a 300 moun. Bote avèk valè festival la, se ke ane sa a, moun k ap evalye yo di chif yo, yo nan 10 000 moun. Sa vle di, evalyasyon de premyè edisyon a no jou, nou kapab di, premyèman, moun yo, yo vini gade ki sa l ye, yo jwenn yon bagay pou yo amize yo, paske Festikap kote l fèt la, li vle di yon pakèt bagay. Gen moun ki vini ki pa vin pou anyen, se gade, espas la, fè foto. Gen moun ki vini se chita sou jon an, manje yon marinad a sòs. Gen moun ki vini se pou rankontre avèk yon zanmi ke yo pa t janm wè depi long dat. Gen moun ki vini tou, ki vin pran plezi yo, chase yon strès. E se inik aktivite sou komin nan, tout kategori moun vin ladan l. Donk se sa k fè nou kapab di bilan an li trè pozitif pa rapò avèk moun ki fè nou konfyans, moun ki toujou vini patisipe ansanm avèk nou, paske d'une manière ou d'une autre moun yo jwenn satisfaksyon pa yo. Nou remake ke OUVAP pi gran ke sa nou te panse pa rapò avèk aktivite ke li ap fè nan komin nan. Li gen pwòp atelye li, li genyen liv ouvè. Nou ta renmen konnen kijan nou jere kesyon finansman. Donk, antre nou 2, kiyès ki ap reponn kesyon an? Bon, e mwen chwazi reponn, bon, nòmalman, fòk nou kapab di w, nou trè minim nan komite a nan Lavale e repòtaj sa a li fèt Lavale, se youn nan yon bagay ki yon ti kras deranje m paske nou genyen trezorye nou ki Pòtoprens, nou genyen vis prezidan nou ki Pòtoprens e tan lòt moun. Donk, si te gen peyi vrèman, e antite k ap òganize repòtaj sa a ansanm avèk nou ki se Haïtimes, yo ta petèt fè deplasman pou yo pran yon pati nan entèvyou oubyen repòtaj la avèk rès manm yo Pòtoprens, paske chak moun nan aktivite yo, epi nan dènyè minit yo, tout moun rejwenn ekip lan. Donk, se sa k fè m pale anpil, n a eskize m pou sa. Ya, pou kesyon finansman, premye finansman òganizasyon an genyen se manm li. Manm yo fè kotizasyon e nou anviwon 30, nou te 30 moun, nou gen plizyè moun ki vwayaje, men nou gen anviwon 20 moun a 20 a 22 moun sou tèren an. Donk, chak bagay n ap gen pou n reyalize, premye entèvansyon yo fèt avèk moun ki sou tèren, ki se manm òganizasyon an. Pa egzanp, lè nou pran bous Pascal Martineau, se kotizasyon manm. Lè nou pran premye travay pou atelye yo kòmanse, se kotizasyon manm. Men, pou moman sa a, nou gen plizyè sponsò ki sou wout pou ba nou patisipasyon, men nou toujou kòmanse avèk sa nou genyen. Donk, pa la swit, moun ki rejwenn nou, yo ede nou pou nou kontribiye, pou nou kapab finanse aktivite yo. San nou pa bliye Mairie de la Vallée, ki se non sèlman kolaboratè nou, yo se sponsò tou, paske atravè demach majistra a fè, donk, tout sa l jwenn, li pataje avèk nou nan nivo pa l. Nou kapab di, youn nan pi gwo sponsò nou genyen sur le terrain, se manm yo, answit se Mairie de la Vallée. Apre sa, n ap atann a lòt sponsò atravè meri a, konn jwenn Ministè de la Culture konn bay patisipasyon pou aktivite festival la. E gen lòt antite toujou, m panse lòt kòlèg la ap gen pou pataje ansanm avèk nou, men nou gen anpil lèt ki deyò, nou gen anpil pwojè ki nan men sponsò. M panse ke swivi yo ap fèt e sponsò, pa bliye, sa w ap ba nou an pa kite dènyè minit lan rive paske nou bezwen lajan pou nou kapab set up pou aktivite a kapab byen dewoule ane sa. Prezidan sot di nou ke lameri se youn nan pi gwo esponsò ke Festikap genyen. Kesyon nou genyen pou ou, èske gen esponsò ki te la, ki pa la ankò, oubyen èske genyen ki vini au fil du temps? Nou te gen SEM Konstriksyon ki te la ansanm avèk nou. Pa rapò avèk kriz la ki pa janm jwenn yon solisyon, aktè politik yo pa janm rive antann yo, donk nou wè ke sitiyasyon ke peyi ap travèse a, li pa janm amelyore. Donk sa li vin afekte tout moun e notamman SEM Konstriksyon ki espesyalize li nan vant materyo de konstriksyon. Donk se li menm ki te konn sipòte nou, sipòte aktivite a. Donk pa rapò avèk tou sa, sitiyasyon peyi a li afekte li. E pou m fè swit a sa Pierrot, sekretè nou, sot di sou kesyon sponsò, e SEM Konstriksyon ki te pi gwo sponsò, atravè pwodiksyon ki diminye konsiderableman e pou jan Sidès la li gen pwoblèm. E nou gen lòt moun ki toujou e konsidere tèt yo kòm de bon sitwayen nan kominote a, ki pa gen biznis pwopreman dit men ki toujou la, ki toujou bay sponsò. Lè nou pran e Mèt Wilner Boyer ki toujou patisipe ansanm avèk nou, lè nou pran Mèt Nestor Amboise, lè nou pran Agnus Dei, Enjenyè Théodore Payen, lè nou pran yon seri de lòt moun ki toujou bay patisipasyon, menm moun sa yo nou pa bezwen ekri yo lèt, yo konnen chak ane y ap bay patisipasyon yo, byen ke yo pa ka ba nou gran choz, men kanmenm yo bay kontribisyon pa yo ki pèmèt ke aktivite a li jwenn yon pati nan sa nou bezwen pou nou kapab sponsorize ou dimwens peye prestatè nou yo. Nou genyen Fil Culture Fondation de France nan yon ane ki te ba nou, ki te reponn a yon pwojè ke nou te genyen pou festival la. Sa te pèmèt ke, jan kouzen yo nan atelye yo sot di l, Fondation de France te ba nou mwayen pou nou te kapab mete nan chak lekòl des ateliers, epi tou peye tout sa ki te gen rapò avèk depans e finansman pou aktivite a te reyalize. Men se te yon pwojè pou yon ane. Donk, nou kapab di, n ap atann, men atravè lameri, Ministè de la Culture toujou bay patisipasyon pa yo. N ap atann ankò yon fwa pou ane sa a, plis moun vin patisipe avèk nou e nou swete ke moun sa yo, sa y ap ba nou an jan nou di l la, menm jan KPèf gentan rele nou, nou poko konn kisa yo kite pou nou. Nou gen plizyè lòt antite, nou gen enjenyè Tony, Tony Boucicaut nan DADD ki toujou patisipe avèk nou. Se pa fòseman lajan, pafwa moun nan konn ba ou, li konn prete w tant, nou konn bezwen twalèt mobil, e nou konn bezwen tower light pou n fè ekleraj. Chak moun konn bay patisipasyon yo jan yo kapab. Li pa fòseman lajan. Donk, sponsò a, se tout sa moun nan genyen ki ka itil festival la. Donk, mwen panse, ane sa ankò yon fwa, e nou fè apèl la deja, men n ap atann a plis moun ki pou patisipe. Nou te genyen Christian Bourguignon, ki se, bon, youn nan gwo sponsò yo, regrete memwa, e nou pèdi sponsò sa a. Donk se youn nan moun ki toujou patisipe avèk nou nan peye yon fanfa pou nou, nan bay de kit, nan bay de prim pou kap. Se yon pakèt moun ki te toujou kontribiye. Donk malerezman, jan nou kapab di l la, SEM Construction pa la ankò, men nou pa ka pa site l paske se de moun ki toujou travay, ki te toujou ban nou mwayen yo. Christian Bourguignon pa la ankò, men nou ka toujou site non moun sa paske se youn nan moun ki kite non l nan Festikap Lavale. Mèsi. Dènye kesyon ke nou genyen nan kad entèvyou sa, se kisa OUVAP ap atann de 15èm edisyon sa e kisa tou pou piblik la atann de nouvo? Bon, m ap reponn yon pati nan kesyon an, men m ap mande kòlèg Samuel pou l vin kontinye avèk eleman de repons yo. E kisa m ap atann? M ap atann pou plis moun Lavale vini nan aktivite a pi bonè. Paske lè nou di Festikap, nou di kap, kap pa monte lannwit. Moun lwen yo vini bonè, moun pre yo pa vini bonè. M ap atann plis jèn vin monte kap ansanm avèk nou, vini nan defile a. N ap atann, malgre jan peyi a ye a, n ap atann plis patisipan toujou. N ap atann pou tout moun yo kenbe menm modòd, menm tanperaman yo genyen lè yo vin nan Festikap, vin dèyè plezi, vin mete plezi. Donk m panse ke Samuel antanke chèf datelye k ap fè kap, li gen volè pa l nan kesyon an. Donk Samuel ap di nou tou kisa l ap atann. Donk m panse OUVAP, sa ke li ap atann de 15èm edisyon an. Donk se gen yon 15èm edisyon ki pi bèl ke sa ki konn fèt avan yo, paske se youn nan prensipal defi ke nou toujou bay tèt nou, pou ke edisyon k ap vini an toujou pi bèl ke edisyon ki te la deja yo. E sa nou ap atann de piblik lan, byen ke kouzen Wilbert gentan enonse kèlke ladan yo. Donk mwen m fokis sou kap la anpil, paske m panse se sa ki fè esans Festikap. Fondalnatal Festikap se kap. Donk si pa gen kap, pa gen Festikap. Menm si ta gen tout lòt bagay yo. Donk n ap ankouraje moun yo mache avèk kap. E le pli souvan, menm si lè nou konn mande yon patisipasyon, nou toujou di depi moun nan gen kap nan men l, li pa bezwen bay anyen. Paske le fè ke l vin avèk kap la, se pi gwo patisipasyon ke li te kapab bay, paske sa pote yon lòt koulè e anndan Festikap. Donk, se wè ke syèl la, donk fè tounen tabèt avèk kap, donk tout koulè, donk pou ane an, pou ke nou kapab gen yon meyè imaj de Festikap. Mèsi avèk tout manm OUVAP yo ki te aksepte ban nou entèvyou sa. Mèsi avèk kameramann nou, Jean Michel David, ki te la ansanm avèk nou. Mèsi a nou tout e a nou chak. Nou envite nou ale sou paj Facebook A-Times, abòne ansanm avèk nou. Nou kapab swiv nou tou sou www.atimes.net. Nou kase randevou pou 2 janvye 2024 ki se ap 15èm edisyon Festikap nan Lavale de Jakmèl. Babay tout moun! Tapwen bot vizyon pi wo!